Bonjou tout moun, byenvini nan aktyalite foutbòl sou Foutboloji. Imajine yon lejand ki pral tounen nan seleksyon li. Yon jèn gadyen ki viv 17 minit lanfè nan karyè li, yon jwè ki fenk rive ta deja ap fè Real Madrid tranble. Sa se foutbòl la, kote tout bagay ka chanje nan yon sèl match. Rete kole avèk nou pou n dekòtike tout istwa yo pou ou. Nan seleksyon Brezil la, Neymar prekonvoke pa Carlo Ancelotti pou match kont Lafrans avèk Kwasi nan kad preparasyon koup dimond 2026 la. Selon Globo, Carlo Ancelotti te prekonvoke Neymar pou 2 match amikal Brezil nan trèv entènasyonal k ap vini an. Meyè bitè istwa Seleçao a de tou lè tan avèk 79 gòl nan 128 match, te absan depi lontan akoz blesi. Carlo Ancelotti ki pral prezante lis ofisyèl li lendi pwochen, pral asiste match Santos kont Mirassol la demen swa nan Serie A brezilyen an pou kapab wè Neymar an aksyon. Match Brezil-Frans lan fikse pou jedi 26 mas a 9 è diswa nan Gillette Stadium nan Foxborough, Massachusetts, epi kont la Kwowasi le 31 mas nan Orlando. Prezans Neymar pa garanti a 100 pou 100, men pre-konvokasyon sa a deja kreye anpil atant sitou lakay fanatik yo k ap tann retou Neymar nan seleksyon an depi bon moman. Nan Manchester City, Rodri resevwa gwo amand aprè li te kritike abit yo. BBC rapòte ke Rodri ta resevwa gwo amand plis pase 80 milyon ewo aprè match nul 2 2 kont Tottenham nan mwa pase a. Aprè match la, Espanyòl la te deklare, Mwen konnen nou genyen twòp, epi moun pa vle nou genyen ankò, men abit la ta dwe rete neut. Se pa jis, nou travay di anpil. Li te voye 2 lèt bay Federasyon Anglè a pou eksplike ke pawòl li yo te mal entèprete. Li evite sispansyon, men amann sa a rive nan yon moman difisil pou Manchester City, paske Pep Guardiola te deja sispann pou 2 match pou menm rezon kritik abitraj sa yo. Toujou nan Manchester City, Antoine Semenyo se nouvo zam Manchester City ki fè tranble tout ekip Real Madrid la. Antoine Semenyo te rive nan Manchester City nan mwa janvye a pou prèske 72 milyon ewo. Depi lè sa a, entènasyonal ganeyen an te jwe 13 match, li titilarize 11 fwa, li make 7 gòl e delivre 2 pas desiziv. Pep Guardiola te di nan yon konferans de près, Nou t ap swiv li depi plizyè ane. Nou rekrite li nan laj ideyal la. Pi bon ane yo devan li toujou ap vini. Semenyo li menm te deklare sou TNT Sports, Se yon anviwònman fantastik. Ekip la ak antrenè a te fè entegrasyon mwen byen fasil. Tout bagay ap byen dewoule pou mwen. Jwè sa a kapab jwe nan tout pozisyon ofansif ekip Manchester City a. Li deja make nan chak pozisyon yo. Li te louvri skò nan dènye match Premier League yo sou yon pas de Ryan Cherki. Kounye a la, tout je sou li pou uityèm de final Lig dè Chanpyon yo kont Real Madrid. UEFA ap mete gwo presyon sou Premier League la. UEFA eksprime enkyetid ofisyèl yo sou nouvo règ finansye Premier League la, ki ap rantre an aplikasyon sezon pwochèn, pèmèt klèb anglè yo depanse jiska 80 pousan revni sou salè avèk transfè, e menm 115 pousan nan sèten ka. UEFA li menm limite sa a 70 pousan pou klèb ki nan konpetisyon ewopeyen yo. Daprè UEFA, sa ka agrandi diferans ekonomik ant Premier League la ak lòt chanpyona yo. Premier League la deja jenere prèske yon ka revni foutbòl ewopeyen an, epi 40 pousan jwè ki pi chè yo jwe ann Angletè. Richard Masters, direktè jeneral Premier League la, defann refòm nan. Li vle pèmèt klèb ki pa kalifye nan Lig dè Chanpyon yo envesti plis pou diminye diferans ak gwo ekip yo. Antonin Kinsky viv yon kochma enkwayab avèk Tottenham. Jounal AS rapòte ke Antonin Kinsky, gadyen 22 zan Tottenham nan, te titilarize sipriz nan match uityèm de final ale Lig dè Chanpyon kont Atletico Madrid nan Wanda Metropolitano a. Nan sèlman 17 minit, li te viv yon kalvè. Sizyèm minit, li glise sou yon relans. Balon an rive dirèk nan pye Ademola Lookman ki te bay pas pou Julian Alvarez, 1 0. Katòzyèm minit, enpwisan sou gòl Antoine Griezmann nan aprè yon glisad de Micky van de Ven. Kenzyèm minit, li rate yon pas senp. Alvarez pran balon an epi make double pèsonèl li nan match sa a ki te vin 3 0. Igor Tudor, ki se antrenè Tottenham, retire li imedyatman nan disetyèm minit, ranplase li pa Vicario. Kinsky te ale dirèkteman nan vestyè a san gade dèyè, tèt bese, pandan piblik Metropolitano a t ap bat bravo pou li. Epizòd sa ki rive nan 17 minit sèlman kont Atletico nan premye match ou nan Lig dè Chanpyon, sa kapab gen gwo konsekans sou avni jèn gadyen tchèk sa a nan foutbòl la. Toujou nan Lig dè Chanpyon, Bayern Munich avèk Atletico prèske deja kalifye pou kadefinal k ap vini yo. Rezilta uityèm de final nan Lig dè Chanpyon nan jounen madi 10 mas 2026 la, sou yon gòl de Mario Lemina avèk èd yon pas Victor Osimhen rive mete dou Liverpool atè yon gòl a 0. Bayern te san pitye pou ekip Atalanta a lakay yo. Bayern pase yo demi douzèn gòl, 6 gòl a 1. Donk se Bayern Munich, yo abitye ap fè jan de aksyon sa yo deja. Atletico Madrid, Tottenham, 5 gòl a 2. Kote Barcelone, Lamine Yamal sove Barcelone nan dènye segonn match la. Newcastle te domine Barcelone pandan tout match la. Harvey Barnes te make pou Magpies yo nan 86èm minit. Men nan tan adisyonèl yo, Dani Olmo te jwenn yon penaliti, Lamine Yamal te transfòme li nan 95èm minit pou te bay yon nil, yon gòl patou, ki trè enpòtan pou Barcelone avan match retou a nan Camp Nou an. Kote Bayern Munich, Vincent Kompany, antrenè a, konpare Michael Olise avèk Kevin De Bruyne. Men ekip bavawa a pèdi 3 jwè sou blesi. Nan konferans pou laprès aprè viktwa 6 gòl a 1 kont Atalanta a, Vincent Kompany te di sou Michael Olise, Li gen menm obsesyon detay avèk Kevin De Bruyne. Mwen te jwe avèk Kevin, mwen te wè l k ap evolye. Mickaël gen menm mantalite sa a. Li sou yon bon chemen pou vin youn nan pi gran jwè nan foutbòl mondyal la. Men match la te koute Bayern chè tou. Alphonso Davies ki apèn tounen, retounen blese ankò. Jamal Musiala te soti nan fen match la, epi Jonas te blese nan dènye segonn yo. Kompany te anonse nan konferans de près la, Nou ap tann rezilta egzamen yo. Pou Jamal Musiala, mwen pa enkyete m twòp. Li pral retounen pran top nivo li byen rapid. Avèk Manuel Neuer ki deja absan, sèlman Ulreich avèk yon jèn gadyen 16 an ki disponib pou gade kaj ekip bavawa a. Mèsi a ou menm ki t ap swiv, se la nou mete yon bout avèk aktyalite foutbòl pou jodi a. Rete branche Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.